Madam, mesye, bonswa, bonjou, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi, lendi 17 oktòb 2022. E madam, mesye, e la nou bò Palè de la. E arive manifestasyon an k ap soti e Dèlma bò TNH. E madam, mesye, se konsa sa ye. E manifestasyon ki te lanse pa lidè pati politik Desalin nan, le Bombardier du Nord, lidè karismatik la, lansyen senatè Moïse Jean Charles, kote li travèse moun sa nan tout peyi a, e patikilyè li menm, li prezan nan depatman Lwès. Lè n ap gade foul la la, n ap gade foul la, se yon foul konpak, se dè milye moun ki prezan nan kad mouvman sa a jounen jodi a, k ap pran direksyon anbasad e avèk Le senatè Moïse Jean Charles, lidè pati politik Desalin nan, kote se dè milye moun ki prezan nan kad mouvman sa a, e kote manifestasyon sa a ap dewoule, k ap pran direksyon anbasad Lèzetazini. Madam, mesye, e sa n ap gade la, sa se foul la, sa se manifestasyon an k ap dewoule, k ap pran direksyon bò komisarya Dèlma 33. La nou prezan bò lopital Lapè a. Madam, mesye, jan n ap gade l la, se dè milye moun ki prezan nan kad mouvman sa a, nan kad manifestasyon sa a, jodi 17 oktòb 2022 a, e ki se jou lanmò papa nasyon an te mouri. E lè m gade a, se yon foul ki konpak, nou wè moun yo se nwa e wouj, drapo Larisi. E n ap gade le Bombardier du Nord e nan foul la la. Vwala madam mesye, men kòman men kòman sa ap dewoule. Madam mesye, sa se konsa arive men mayik lan, men mouvman. Vwala madam mesye, e lè n ap gade foul la la, e nou wè foul la toujou dèyè. N ap gade l e manif lan. E madam mesye, e se toujou bò palè de la, kote manifestasyon an k ap pran direksyon komisarya Dèlma 33. La, sa se dènye rès manif lan. E sa se rès foul la k ap moute.